Coucou, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w tounen vin gade on lòt videyo. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa, ou konn sa pou fè deja. Ou sipoze abòne, like, kite yon kòmantè, di youn lòt pou nou kapab kontinye familyarize nou. Mes amours, tout ansyen e tout nouvo abòne m yo, mwa! Je vous aime e mèsi dèske n ap kontinye fè chanèl la grandi. Nou konnen goal la deja se pou nou fè 100 abòne avan ane a fini. M wè semèn sa nou yon ti jan kite m dry paske m wè m stuck. Al gade konbyen subscribers li di epi pou nou kontinye fè travay la. Ok Mes amours di m ok jodi a si nou renmen cheve a. M pa konn fè cheve non timoun. M te mete yon ti permanent so m fon m pa konn fè makeup tou paske gade m pa konn lontan yes kounye a I just don't have time. And then of course zong mwen. N ap di m si nou renmen l tou. So you know, m fè m tou cute pou m vin pote yon ti videyo pou nou. So san pli tarde, n ap antre nan videyo pou jodi a. Kòm deja wè tit videyo a kisa l ye. Yes. Nou pral pale de nou menm ki isi. Si w se ayisyen ou se ayisyèn, kòman w fè pitit ou pa ka manje manje kilti w, oubyen pitit ou pa ka pale lang ou. Ok? S on bagay n ap melanje, m ap antre lòt bagay ladan l tou. S on bagay ke toutan m ap eseye konprann. Ok, s on bagay, e sa fè m pa chita, gen de seri de koze, fò, you know, fò w pa ka chita, fò w kanpe pou w kapab pale de ti koze sa. S on bagay m pa ka konprann. Anpil Ayisyèn, s on fyète pou yo oubyen Ayisyen, la majorite an pwòt se toujou se manman, ou konprann, kòm se manman ki toujou la, ki mennen pitit yo fè sesi, fè sela, pi fasil. La majorite an pwòt pou les femmes. So, sometimes, kèlkefwa, ou pral sòti, ou mennen pa sòti, ou rive yon kote, moun nan ap pale, oh, li pa pale kreyòl non, ban m tradui pou ou. No, honey, I'm not. M p ap tradui pou ou. Ou konn poukisa? Poukisa Meksiken an fè pitit li isi, timoun nan pale espanyòl, kiben. Jamaican an soti Jamaica, pitit li pale patwa, kou wè se Jamaica l te fèt. Chinese lan, menm bagay. By the way, moun sa yo menm lè yo lakay yo, sa k rele bout moso anglè a, laplipa pa ladan l. Anglè fini, Spanish lan fini, fransè a li menm tou lakay li anglè fini. Wè nou menm ki se Ayisyen nou toujou ap fè yon pakèt bann enteresan. Wi sa ka rive, gen anpil timoun isi, kote ke lè w pale avè yo an kreyòl, yo an anglè, yo reponn ou an kreyòl. Yo tande, men yo pa ka pale. Men fò w toujou bay push la, ou konprann? Megan te kòmanse fè m sa lè l te timoun. No, then aprè sa m di l, you know what? M p ap pran l nan men w. You know, lè manman m vin isi, ok, ou bezwen pale ak grann ou, grann ou pa pale anglè, li pa ka konprann sa w ap di, ki lang ou pral pale? Sa l fè? Li pa degaje l, li degaje l, li degaje l. Kounye a la Megan se rèn nan kreyòl. Menm ke nou wè dènye fwa l te fè videyo a l ap pran pòz, petèt, li pale gwo bout kreyòl li, ok? Yes, li ka sòti avèk de seri de aksan ki ok, because aksan an se pa, tout kote w sòti ou gon aksan. Ou te mèt te sòti la Ayiti, nou byen konnen sa, si w sot nan nò ou gon aksan, ou sot nan sid ou gon aksan, ou sot nan wès ou gen aksan, moun nou menm ki isi Ozetazini, moun New York pale yon jan, moun Brooklyn pale yon jan, I mean, I'm sorry, moun New York gon aksan, moun ki soti Brooklyn gon aksan, yes, I was right. Moun ki soti New Jersey gon aksan, moun Miami gon aksan, si w soti Fort Lauderdale ou ka gon diferan aksan, ou, you know, so far away in the country, like Nashville, Tennessee, Arizona, ki yon ti jan pli elwanye nan country yo. Chak moun gen yon fason ke yo pale. Chak moun lè w ap pale ou gon aksan. Men, Ayisyen nou yo, Ayisyen nou yo, nou toujou gon pwoblèm. Nou nan ka la, pafwa moun nan pa menm kapab pale anglè a, ok? L ap goumen. Timoun nan ap di, excuse me? Kisa w di? M pa konprann. Moun nan ap goumen. Epi se yon fyète pou li, pou l parèt tout kote. Oh, pitit mwen pa pale kreyòl, non. Non, pitit pa pale kreyòl. Ok, li pa pale kreyòl, epi, you think it's pretty? Pandansetan ou rive yon lòt kote, oh, lò li pale kreyòl, wi, oh, mwen pa fouti pale kreyòl, men m ba l vag. Non, lakay pa m pa gen bagay konsa. Mwen pase mwen menm, yon lòt bagay ankò tou, se kòman ke n ap edike timoun yo. Pwoblèm nan se yon bagay de mantalite li ye. Paske moun nan isi, yes, Bondye fè w ba w privilèj, ou kite lakay ou, Pòtoprens, Ayiti, whatever kote ou sòti, nan tout depatman yo, ou vin isi, se yon bagay ki nòmal. Ou gen de seri de bagay you kinda like accustomed to it. But, pa bliye kilti w. Ou se Ayisyèn, ou se Ayisyen. Pitit ou, guess what? M toujou di begen sa. Kote w fèt, se la w moun, yes, paske se la yo ba w batistè, se avèk kilti sa w leve. But guess what, honey? Tout kote w pase, menm ke w di w fèt isi, guess what? They labeled you as what? Haitian American. Where were you born? Here. You still Haitian. You still Haitian. Because, yeah, because tout desandan w se Ayisyen, yes, ou fèt isi, gloire à Dieu, but guess what? Lè, when they calling you, oh yeah, I'm Haitian. You would not say I'm American. No, you're not American. Ou pa Ameriken, ou pa Amerikèn. Ou Ayisyèn. Ayisyen. Anpil ladan yo tou gen de seri de pakèt Ayisyen yo. Oh, pitit mwen Ameriken. Vè kilè? Nan ki liv? Mwen son fyète, son, I mean, menm di son fyète, son, it's a joke, it's funny. And then, sa k pi bagay la, sorry, timoun, mwen ranje ti cheve a, pou cheve a pa monte twò wo, sorry. Sa k pi bèl la, pafwa tou, mwen menm, lakay mwen, pa gon manje men gen m pa manje. Yes. Si w wè l pa manje yon bagay, m pa fòse l. Paske sa ka rive tout moun. Mwen menm, m pa renmen manje mayi moulen. Ou p ap wè m manje mayi moulen fasil. M pa renmen sòs pwa. M pa renmen legim. M pa renmen pwason. M pa renmen yo, men m manje yo. Ou konprann? Megan manje tout manje m fè. Li pa renmen manje ble. M pa pral fòse timoun nan manje ble. Li pa gen de anpil bagay ke li pa, men li vrèman minim sa li pa renmen manje yo. Mwen menm lakay mwen m fè tout manje, diri, sòs pwa, nou ka wè nan ti chat, nan ti videyo ke m gentan lage deja de resèt manje ke m fè, you know, tout manje sa yo, li manje yo. Why, si w pa manje yo, sa w pral manje? Gen de seri de moun isi, ah, li pa manje manje ayisyen non, li pa manje diri kole, li pa manje vyann nan, li pa manje sesi, li pa manje sela. Nan McDonald's la m ye avè l, nan Burger King nan, nan Popeyes la m ye avè l, nan Wendy's. Really? Non. Pa chez moi. Non, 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 pa lakay mwen. Manje k fèt nan chodyè lakay la, se li w ap manje. Si w pa vle manje l, non, non. Epi, je vous en prie, aswè anvan w dòmi, pa gen sereyal ankò pou ou. Pa gen junk food, ok? Menm ke nou wè ti kò nou pwès konsa, don't worry, pa junk food. Paske si se te junk food, nou ta gon show isi yo rele 600 pound life. My life, 600 pound, whatever yo rele la. Moun ki peze plis ke 600, 700 liv, moun yo blayi sou kabann, like, se gwo operasyon yo fè moun yo pou moun yo ka desann. Paske natirèlman, yo p ap ka desann konsa, paske yo pa ka fè spò, yo pa ka, yo kloure, yo domaje sou kabann nan. So, yeah, nou t ap petèt nan nivo sa. Se pa ofanse, pa pou ofanse moun, sonje m te di nou m se yon moun ki pa ofanse moun ni nan gwosè, ni nan koulè, ni sa w renmen, men se jis yon egzanp m ap ba nou. M evite achte pakèt junk food lakay mwen, m evite achte pakèt sucrerie. Yes, se timoun ye, menm ou menm tou ki granmoun, sometimes ou konn vle pase yon bagay gou nan bouch ou, ou santi bouch ou ti jan amè, ou mete yon ti sirèt, bagay sa yo, sa pa gen pwoblèm, yon ti ice cream. Men, si w wè m achte ice cream nan la, tankou, maybe je crois 2 semèn de sa, m te achte krèm. That's it. Pou mwa ankò la, m gen dwa achte petèt jis pou mwa de novanm oubyen pou desanm, kòm se fèt, ok. Men m p ap ede achte, achte, moun ap achte pakèt bonbon, pakèt chips, pakèt ese, non. M achte ti snack, m achte fwi, m achte lòt bagay, m achte frèz, m koupe yo, mete yo nan freezer, because li renmen bwè smoothie. So, m pa wè poukisa si m fin fè yon manje lakay mwen, m sòti nan makèt la, you know, m riske lavi m dèyè volan, m antre, m mache nan tout makèt la, pran tout bagay yo, vin lakay, fè manje, epi nan sezon kowona bò isit lan, manje chè, gen yon liy nan tout kote w rive pou fè makèt, lè w fin kanpe nan liy nan pou fin fè makèt la, pou vin lakay avè l, pou rense l, pou netwaye l, pou kanpe sou de pye w, pou byen fè manje a, pou m byen sèvi li, ou di w p ap manje. Sa ka rive. Pafwa m fin fè manje, di, oh, m p ap manje kounye a non. M pa grangou. Ok, m pa ka fòse w si w pa grangou, paske mwen si m pa grangou, m pa ka manje. Men guess what? Anvan sware a, anvan aprèmidi a fini, Oh, I'm hungry now, mommy. Oh, degaje w pitit ou lakay ou. Asyèt ou lakay ou, manje w nan chodyè lakay ou. Pran manje w. Ou vle chofe l, chofe l, chofe l, manje l konsa. Fòk nou konnen ki kilti nou gen, fòk nou pa bliye kote nou sòti. Nou gon kilti. M gen anpil pwoblèm avèk les Haïtiens et les Haïtiennes, ok? Nou bliye kilti lakay nou. Sa ka rive, yes. On moun gen dwa on ti jan konn plis bagay ke ou. Men fò pa bliye kote w sòti. At least nan sa manman w, papa w, tonton w, matant, frè w, sè w, whatever, moun ki te leve w la. At least, pass it down. Ou konprann? De jenerasyon an jenerasyon, pass it down avèk pitit ou. Men lè w leve timoun nan, ou pa bay timoun nan okenn edikasyon, sa ap nan pwochen videyo, n ap pale de, you know, nou menm ki isi, lè nou fè timoun yo, kòman nou fè edikasyon yo. Sa ap vin nan lòt videyo. Men, konsènan de kilti, ou pa ka ayisyen, ayisyèn, pou rive yon kote pou ap di, pitit pa pale kreyòl, pitit pa pale, pitit pa manje manje ayisyen. Sa w fè lakay ou, sa w manje? Sa w manje? Ki manje w fè? Lè w fè manje, m ta renmen konn ki manje w fè, e kòman w fè depi timoun nan, lè l te timoun, li te ka manje l, kòman l fè kòmanse gen 8 an, 9 an, 10 an, l ap di li pa ka manje l. Sa w ba l manje? Men m regrèt sa pou ou. M pa di m pa mennen Megan nan McDonald's oubyen Burger King nan lòt fast food yo. Si m di sa, mwen se manti. Men li ra, se pa tankou chak jou, maten li menm, midi, tankou si, dayè, m kwè ke se tout jan ke w leve pitit ou. Ou konprann? Megan p ap janm, p ap janm fè yon manje la pou Megan di m li p ap manje l oubyen pou l ta di m li pa vle manje l, men w mennen m nan McDonald's. Sof si l ta malad. Yes. Si l malad, li gon lafyèv, kò l pa bon, m pa menm mete grip. M ap frape yon noodles la ba li byen gou la, that's it. Nan ti sachè yo, oubyen sa yo voye nan bòl yo, that's it. Li p ap bwè soup pen an. M pa gen pwoblèm paske menm nou menm ki Ayisyen, Ayisyèn, gen anpil moun ki pa renmen bwè soup pen, ki sòti, you know, ki leve nan kilti nou a 100%. So, m p ap fòse timoun nan manje yon bagay ke l pa renmen, paske mwen pèsonèlman, m gen bagay nan pwòp kilti pa m ke m te leve Ayiti, m grandi, pati nan lavi m, that I don't like it. I just don't like it. So, I don't like it. Depi m timoun, vyann kabrit, vyann bèf, m pa renmen bagay sa yo. Pou jiska mentnan, m manje yo, yo p ap touye m, m manje l, but I don't like it. Ou konprann? Pitit mwen bwè bouyon, manje bòy pase l pa genyen, yes. Renmen bout griyo l, renmen bout tèki l, renmen bout chicken li, yes. Renmen bout bannann peze l, l ap manje pikliz la, men fò l pa pike, of course. But, sòs pwa, diri, legim, Megan manje sòs ragou, tout bagay, pate, pate kòde, pate ke yo vann nan bakery yo, pen ayisyen, yes, manba ayisyen, chokola ayisyen. Like, I'm happy, I'm proud, although m poko mennen l al Ayiti pou l konnen kote ke manman l te sòti, kote ke manman l fèt, men kanmenm, m deja pote yon pati ladan l. You know, I'm raising my child the same way manman m te leve m Ayiti. M ap pass it down to her. Hopefully she can pass it down to her generation. Lè l gen pitit pa l. And then m ap pass it down tout manje. You know, m fè manje ameriken tou, but à la manière haïtienne. Yes, pa gen salt and pepper only. You know, byen sizonnen tout afè nou. So, se te jis yon ti pale pou nou konnen, you know, kòman w fòse Ayisyen, Ayisyèn, pou pitit ou pa ka manje manje kilti w, e pou rive yon kote pou w ap pede timoun nan pa pale kreyòl. M twouve sa se yon wont li ye. Yes, it's a shame. Yes. Pou rive yon kote pou tout moun ap pale, w ap di, oh, li pa pale kreyòl, non. Timoun nan rive yon kote, lè w desann Ayiti avè l, ki lang li pral pale? Se yon blan li ye, li rive Ayiti, ou se Ayisyen, Ayisyèn, pou l rive nan pami fanmi w nan Ayiti, Pòtoprens, kote w sòti, hein, Latibonit, Lagonav, Jeremi, yeah, fanm Jeremi m ye, yeah. Manman m se moun Jeremi, Koray, papa m se moun Chadonèt, big up, big up. Men m pa konn yon wout pou m fè pou m al ladan yo, but hey. M fèt, m son moun, m son fanm Jeremi. So, I just doesn't understand. So, m desann Ayiti avèk Megan la, pou tout fanmi m gen nan Pòtoprens, pou Megan ta chita nan yon kwen, pou l pa ta kapab pale? Oh non. Pou toutan pou m ap pede translate, translate pou li? Sa l ye, yon bout blan li ye, li vin nan peyi a pou l vin fè yon biznis? Li vin nan peyi a pou l wè kòman peyi a ap fonksyone? M pa konprann. Mezanmi, ann jere bagay yon ti jan tande. Tanpri silvouplè. Lè nou fè timoun yo isi, yes se yon benediksyon li ye men nou se stil ayisyen ayisyèn. Kisa w pral bay timoun nan manje? Li pa vle manje l, men ou pa vle manje l, ou I don't know. I don't know what you gonna do. M pa konn sa w ap fè. Ou pa vle manje l, then m jis pa okipe w. M pa nan fòse w, m pa nan rele sou ou. Ou pa vle manje l, then fine. Anvan aswè, anvan jounen an fini, w ap retounen vin di m, manmi m mèt manje l. Look, lakay ou ye, pran manje w manje, fè sa w vle, nenpòt lè ou vle. Se te tout ti chita pale sa a m te vin fè pale avè nou jodi an. Kontinye like videyo yo, share, kite yon kòmantè, ban m ankourajman, paske si nou pa renmen yo, nou pa kite yon kòmantè, nou pa share, you know, nou pa, nou gade yo, m wè m gen anpil views, nou jis gade epi nou vire n ale, then what's gonna happen is m ap yon ti jan slow down because si pa gen moun k ap gade yon bagay, pa vre? Si w lakay ou, si w gen yon restoran, ou fèk ouvè restoran, ou fè tout kalite resèt, pa vre? Ou gade wè jodi an, ou te fè egzanp, yon lalo. Lalo a pa vrèman vann. Ok? Petèt, you know, vant lan pa t bon jodi an. Demen si Dye vle w fè l. Aprè demen w fè l. Ou fè 2 semèn w ap fè menm lalo a. Pa an gran menm kantite tankou premye jou a. Pèsonn moun pa manje l. Guess what? W ap koupe fè lalo. W ap koupe fè l paske se lajan w ap gaspiye. Ou pa ka fin peye lajan pou w achte yon pakèt lalo pou w fè yon gwo bout chodyè lalo epi pou l rete gaspiye. W ap oblije pa fè l ankò. Kounye a, lè plizyè moun kòmanse ap retounen mande lalo, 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 gradually, gradyèlman, w ap retounen back pou vin fè lalo. Men pou kounye a, si ke nou pa kontinye like videyo yo, I really like what I'm doing, m vrèman renmen sa m ap fè. Mwen pote ti konsèy pou nou, mwen pote ti resèt pou nou, mwen pote ti resèt pou nou. Mezanmi, m ap montre w pye sitwon, mwen pote ti resèt. Ti resèt pou nou. So, di m sa nou panse de ti cheve a, zong mwen, ti sousi, m pa konn fè makeup non, you know. But, yeah, nou konnen m renmen leopard mwen, renmen mete yon ti mayo, you know, nice and simple, nothing big. So, se la m ap kite nou, mes amours. Mwen swete ke nou te kontan ti chita pale sa jodi an, ke m te pote pou nou. Kontinye like, swiv mwen nan tout rezo sosyo, m ap mete yo la pou nou pandan videyo ap pase. And kontinye abone, kontinye like, kontinye share. M ap kite nou la, n a wè nan yon pwochen videyo. Pa bliye, pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ou. Je vous aime. Epi peze ti klòch notifikasyon an chak lè m depoze yon videyo pou YouTube ka fè w konnen. Bye.